Bonjou, bonswa ak tout zanmi nou yo. Non pa nou se John Peter Lucien. Videyo mwen pote pou nou jodi a se jis yon konsèy. M ap remèsye avèk tout moun ki deja abòne ak chanèl lan, e ou menm tou ki poko abòne ak chanèl lan, ki an pasan n ap di w pa neglije fè sa. Yon fason lè w abòne ak chanèl la, tout videyo nou gen pou nou poste yo, ou kapab jwenn yo, ou kapab wè yo. Ou pa bezwen moun ki pou konpatirye link lan ansanm avè w. E lè w abòne a chanèl la, ou bay nou like lan pou ede n avanse e w ankouraje nou tou pou nou panse plis pou ou. Videyo nou pote pou ou jodi a se jis yon konsèy. Konsèy lan kisa l ye? Pafwa gen anpil moun nan lavi ki pa aksepte pou yo kòmanse anba. Yo toujou vle pou yo ta kòmanse anwo. Nou vini pou n fè w konnen si w se yon moun konsa, se yon bagay ki ap parèt yon ti jan enposib pou ou. Sitou pou nou menm ki se Ayisyen, pafwa ki kite peyi nou, ki vwayaje ale nan yon lòt peyi. Sa ka rive, Ayiti, ou te yon doktè, ou te yon enjenyè, ou te yon bagay kèlkonk. Men lè w rive nan peyi moun yo oubyen nan peyi etranje yo, pafwa ou toujou vle pou ta kòmanse sou pwofesyon ke w te gen lakay ou a. Ou pa aksepte pou kòmanse anba. Se sa k fè nou kapab wè devan m la, nou wè mwen gen yon ti po dlo, mwen gen yon vè. M pral moutre nou yon aksyon. Ou pa ka di m pou pran dlo sa, pou vide l nan vè lan, pou li tou plen. Non. Fò aksepte pou n kòmanse anba. Egzanp, w ap wè vè lan, li ka rive plen, men fòk li kòmanse anba. W ap wè dlo a, l ap kòmanse anba epi l ap monte. Sa vle di ke vè lan li gen pasyans, l aksepte pou dlo a plen wi, men fòk li monte. Sa n vle fè w santi pa la? Sa ka rive ou te lakay ou Ayiti, oubyen ou gen yon metye, ou te yon enjenyè, epi w rive nan yon peyi etranje, ou antre, ou kòmanse travay, ou wè ke yo di w konsa ke fò ou kòmanse kòm yon ajoutan, oubyen yon moun ki nan travay la k ap ede pou yon bòs. E pafwa moun ou pral ede an, ou wè ou pi fò pase l, ou wè ou pi entèlijan pase l. Men akoz ou pa lakay ou, ou oblije aksepte pran plas ajoudant lan. E konsa tou menm gen moun tou ki pa aksepte pou yo kòmanse anba. Mwen vin fè w konnen nan tout sa w ap fè ou sipoze gen pasyans. Ou sipoze met pasyans. Pa met nan tèt ou ke ou se yon entèlektyèl, ou pa pral travay nan yon konpayi oubyen avèk yon moun ki pa fin lekòl oubyen yon moun ki analfabèt. Sa ka rive. Ou kòmanse anba. Avèk pasyans ou, jan w ap dewoule nan travay kote w ye a, jan w ap degaje w, jan w ap montre sa w konnen, epi w ap monte. Menm jan w wè dlo a kòmanse anba nan vè lan, epi l ap monte. Pou jiskaske li rive yon lè, li vin plen. Nou vin fè w konnen, nan tout sa w ap fè, w sipoze gen pasyans. Si w wè ou pa ka kòmanse nan nivo ke w ye a, aksepte desann. Pandan w anba a, epi konsa w ap grandi. Se te zanmi w, John Peter Lucien, ki te pote konsèy sa a pou ou. Si w renmen videyo a, pataje l avèk yon zanmi w pou l kapab konprann. Si l te nan yon sitiyasyon parèy oubyen l te nan yon bagay kèlkonk, li te manke pasyans pou l wè fòk li gen pasyans. Paske a chak fwa ou gen pasyans, ebyen w ap fè tout sa w ap fè, w fè l dwat, epi konsa tou w ap wè fwi travay ou. Se te John Peter Lucien, mwen renmen nou, m ap travay pou nou, m ap panse pou nou.